Antre! Bonjou, dòk. Bonjou, Junior. Ou vin pou tès a medikaman w yo? Wi, dòk. M kontan wè jan w anfòm. E m kontan wè kijan w toujou vin nan randevou w e toujou pran medikaman w yo jan m mande w yo. E sonje! Ou ka pran medikaman ARV yo menm si w poko manje. Se 10 an m genyen depi m ap viv avèk jèm sida a wi. Epi m enfòme anpil, sitou gras a w. Medikaman ARV yo ban m lavi, yo se oksijèn ki pèmèt mwen viv byen e respire. Depi m pral dòmi, premye sa k nan tèt mwen se pran ARV. Depi w toujou pran medikaman ARV w, viris la ap vin endetektab nan san w, sa ki pral rann viris la entransmisib. Sa vle di, ou p ap ka bay pyès moun sida nan relasyon seksyèl. Men, fòk ou toujou e pa janm abandone trètman ARV a. Anplis, chak ane, ou dwe toujou refè tès la pou verifye si viris la toujou endetektab. Dòk, jan yo akeyi m isi a mete m alèz pou m vin fè egzamen epi pran medikaman. M toujou santi m alèz lè m isi a. Men, se wòl nou nan pèsonèl medikal la pou nou toujou trè byen akeyi w a chak fwa. Men pou egzamen kontwòl yo, men pou al pran medikaman w yo. Au revoir, Junior. Se yon mesaj Ministè Sante Piblik PNLS gras ak sipò teknik Enstiti Panos epi finansman pèp ameriken atravè PEPFAR ak USAID.